Savalou e tout manbo, tout ougan, e tout adjènikon, tout larenn chanpwèl, tout larenn bizango, tout larenn tatawèt, tout ayisyen konsekan. Yon fason ou lòt k ap travay, k ap goumen pou nou wè kòman nou kapab met peyi sa sou pye. E sètènman peyi sa pa ka avanse andeyò de kò zansèt yo ni andeyò de kò zagati yo. Pa bliye sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou. Wòl nou ak misyon nou chak jou se vin avèk de nouvèl konesans. E ou menm tou gen misyon paw, like videyo, pataje videyo se travay paw. Piske ou toujou fè sa, sa plase chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou avèk 173 000 moun k ap swiv nou atravè lemond. E plase fanmi Koze Vodou ki se ansanm chanèl ki fè pati Koze Vodou, fanmi Koze Vodou yo, ki se lòt dimansyon vodou, ki se chanèl lòt dimansyon vodou, al abòne ansanm avèk e pataje videyo nou tou, ki genyen 8000 moun k ap swiv nou atravè lemond. Li plase Ginen se lavi, ki genyen 7000 moun k ap swiv nou atravè lemond. Li plase Dahomey TV, chanèl Dahomey TV, enben, li plase l avèk 2000 moun k ap swiv nou atravè lemond. Li plase tou Eritaj Vodou avèk 1000 moun k ap swiv nou atravè lemond. E Pye Poudre Vodou ki genyen 500 moun k ap swiv nou atravè lemond. Ayibobo pou sa. Li pa yon kado, men se rezilta travay nou. Enben ke nou pa sèlman rete sou YouTube sèlman, lè nou travèse sou Facebook, enben plase Pye Poudre Vodou ki gen 5000 moun k ap swiv nou atravè lemond, epi plase Koze Vodou, paj Koze Vodou avèk 2600 konbyen mil moun k ap swiv nou atravè lemond. Ayibobo pou sa. Li pa yon kado, men pito se rezilta travay nou. Enben, rapidman sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou, kòm wòl nou ak misyon nou, vin avèk de nouvèl konesans. Nouvèl konesans sa pote ba ou jodi a. Kòman pou genyen yon pou genyen nan loto. Mezanmi, ou konnen ke sou chanèl sa m pa pale de afè bòlèt non. Nou pa pale de afè bòlèt, men kòm moun ki mande m sa, li di m konsa ke kòman l ka fè pou l peye kay la, pou l peye kay li, paske mwen m pa pran plezi nan aza mwen menm, m kwè nan travay mwen menm, m pa kwè nan aza mwen menm. Mwen kwè nan travay, mwen kwè nan fè biznis. Kay la pral bout, e mwa pase a, mwa pase a nou te fè, dam nan fè li. Gen youn nan medam yo ki peye kay yo, ki voye remèsye nou. Enben ke piske l voye remèsye nou, epi li mande nou poukisa ke sa m ba li a, m pa ta bay li sou chanèl la. Mwen, mwen te di ansanm avèk madam nan, mwen menm mwen pa kwè nan aza. M pa kwè nan aza, m kwè nan travay. E se nan travay mwen kwè. Men, piske ou mande m sa, m ap fè emisyon sa, se kòm dam nan te mande m pou m pataje l ansanm avèk nou, enben nou pral montre w kòman pou w genyen nan loto, nan maryaj oubyen nan bòlèt. Se yon emisyon m pral fè, se pa mwen menm non, se kontrè mwen menm m pral fè l. Paske gen twòp fo ougan sou TikTok la. Yon seri de fo ougan nan Latibonit, yon seri de fo manbo nan Latibonit, ebyen ke k ap pran kòb moun mal, ki di y ap fè w enskri nan gwoup, y ap pran 100 dola ameriken nan men w, 200, 300 dola ameriken nan men w, y ap vòlè kòb. Sa se krim mezanmi. Manbo a fè w enskri pou 100 dola ameriken, li ba w fo boul, li fè w pèdi tout kòb ou. Ougan fè w ekri nan yon gwoup VIP, yon gwoup yo rele gwoup sa yo gwoup VIP, y ap vòlè kòb ou sou TikTok. Gwoup VIP ap vòlè kòb ou, ebyen poutan li pa menm ka ba w pyès anyen menm. Moun nan ale, li fin pran kòb la, manbo, fo manbo nan Latibonit, fo manbo nan Latibonit, fo ougan nan Latibonit, ebyen ke se sa yo fè. Gen plizyè lòt fo ougan, lòt fo manbo tou non, men pa m ap pale kòm mwen de an Latibonit, mwen plis wè yo nan Latibonit. Sa m wè anba je m yo se yo m pale ansanm avèk ou. Nèg la, nèg, gason vòlè a fè yon gwoup VIP, li fè w bay 100 dola ameriken, li vòlè kòb ou. Li fè w vòlè, vòlè a fè w bay, bon m kite sa. Ay sa fè wont, bon m kite sa. M kite sa. Epi egare yo ki Etazini, y ap bay kòb ansanm avèk fo ougan sa nan gwoup VIP, ebyen fè ougan sa yo ap kontwole gran nèg, ougan ap gran nèg, manbo ap gran nèg, epi yo menm yo pòv. Imajine ke moun nan, bon sa vle di, lè ougan oubyen manbo ap fè yon gwoup VIP, li gen 200 moun ladan li. Sou chak 200 moun, sou chak 100 moun sa yo, li pran 100 dola ameriken. Sou chak 100 moun sa yo, li pran 200 dola ameriken. Se yon kòb kach li fè, li kase kou. Kounye a la, li lage, kòm entelijan, fo manbo sa a sou TikTok, fo ougan sa a sou TikTok, li lage 10 boul. Li lage 10 boul. Ban mwen pran pou ou. Li fè yon gwoup VIP, li pran 200 moun. Oubyen li pran 300 moun, li fè chak moun sa yo bay 100 dola. Moun ki ann Ayiti, li fè w voye kòb pa MonCash pou li. Li pran kòb sa, li pran 200 moun la, l al nan lòt gwoup ankò, li pran 200 moun. W ap wè l fè 10 gwoup a 200 moun, oubyen 10 gwoup avèk 100 moun, nan chak 10 gwoup sa yo, li lage 10 boul. 10 fwa 10 ba w 100. Sètadi ke piske ti a lage 100 boul, li fè yon gwoup VIP. Li gen dwa rele l Sen Fransik, li pran 200 moun, li lage 10 boul ladan li. Li pran 10 VIP avèk 100 dola ameriken. L ale l fè yon gwoup VIP, li rele li Ti Madanm, Dyab Ti Madanm, li rele l Dyab Sen Fransik. Li pran 200 moun, li bay 10 fo boul. L ale nan lòt gwoup ankò. Li rele l Dyab Ti Madanm, li pran 200 moun, li lage 10 boul. 10 boul, wi! Alòske konbyen k ap soti 3? Li lage 10 boul. Ebyen, li pran 200 an. L ale nan lòt gwoup ankò, li rele l Dyab an dèy. Li pran 200 moun. Ebyen, li fè kòb sa. Lè l fini ankò, apre Dyab an dèy, li fè Dyab Ti Madanm, Dyab an dèy, Dyab Sen Fransik, konnen sa m nan la, Dyab kriminèl. Li di w gen dyab kriminèl. Li di w, oh, li pral bay boul, dyab kriminèl. Li fè yon gwoup VIP ki li rele Dyab kriminèl. Tande kòman w tankou vòlè, fo ougan, fo manbo nan Latibonit yo wi. Ebyen ke, li fè yon gwoup li rele Dyab kriminèl, e dyab kriminèl sa li pran 200 moun, 200 VIP, moun sa yo enskri avèk 100 dola ameriken, ebyen gade konbyen kòb li fè. Li lage 10 fo boul. Konsa tou, li fè gwoup dantò, li fè gwoup dantò, li fè gwoup ogou, li fè gwoup dyab vagabon, li fè gwoup dyab vagabon, li pran 200 moun, epi konsa. Epi, li lage 10 fo boul. Sa vle di ke pandan jounen an, li fè nan 10 gwoup sa yo, li pran kòb sa nan men moun yo, men li lage 10 fo boul. Li lage 10 fo boul. E nan 10 fo boul sa, sa ki genyen? Nan 10 gwoup sa yo, li lage 10 boul, 10 boul yo, petèt ka gen 3, ap gen 3 k ap soti ladan l. Chak jou, li lage 10 boul nan 10 gwoup sa dyèg. Yo rele vòlè sa yo dyèg, yo rele sa yo dyèg. Dyèg, vòlè. Epi, lè nèg la kase kou moun nan sou TikTok, lè manbo sa kase kou moun nan sou TikTok, se la l ap vin kontwole gran fanm ni, ki gran fanm, kòb li vòlè sou TikTok, kòb li vòlè sou rezo sosyo, l ap konnen kòm se kòb li vòlè sou Facebook. Ou pa ka egare tou, nou fout twò renmen piyay tou. Nou twò renmen piyay. Bon, ban m tounen kote m ye a, paske ou konnen ke, ban m tounen kote m ye a, paske mwen menm kòm frè a te mande m li, kòm frè a di m bay li, m ap bay li, men mwen menm sa m pral bay la, sa m pral bay la, se pa mwen menm k ap ba w boul bòlèt. Sèl lwa sèlman k ap fè w kado yon boul bòlèt lè kè l kontan l rele Ti Jan. Lè kè l kontan l kapab ba w yon boul bòlèt ki se Ti Jan, Ti Jan avèk Marinèt lè kè yo kontan. E lwa Ti Jan plis bay boul. Apre sa, lòt lwa yo ka reve yo. Pa egzanp, yo ka reve Ogou Feray, ou ka reve Ogou Feray, ou jwenn nimewo l. Ou ka reve Dantò, reve l. Men, se pa lwa k ap vin di w men boul. Lwa sa yo p ap desann pou di w men boul. E pa vre? E pa vre? Ebyen, bwa tou lè kè l kontan tou zanmi pa m nan, li ka lage 3 lo nan men w. Lè gouye a, lè l deside gouye. Men espri ki plase pou bay loto, pou fè moun genyen nan loto, nan maryaj, yo pa lòt ki se mò yo. Se mò bò manman w, mò bò papa w, grann ou, grann, se mò ki bay boul bòlèt. Nou pa ka egare konsa, moun nan pa ka fè w ekri nou yon gwoup VIP, non. Moun nan ka ba w resèt tankou resèt sa m pral ba ou a, pou w genyen nan loto, pou w genyen nan maryaj, nou te bay sè a, li gentan peye kay li, kontan, li di m pa kenbe li, li byen kontan, li di pataje ak lòt moun yo, ki koz m ap vin ba ou l. Menm mwen m pa kwè nan aza mwen menm. Paske gen twòp fo ougan k ap vòlè kòb moun sou TikTok, gen twòp fo manbo, gen twòp fo manbo mimi, gen twòp fo ougan, fo ougan nan Latibonit k ap vòlè afè moun sou TikTok la e sou chanèl YouTube yo. Ann ale pou wè lala. Mwen gwoup VIP. Bon mwen bon mwen Dubai ki ou wè lòt la rele m di ke Farizé poukisa m pa fè gwoup VIP non m pa nan tenten konsa. Nan ki gwoup VIP m te ye? M pa nan tenten konsa. Ebyen, rapidman, nou pral ba w kou sa kòman ou pral kapab genyen nan loto, nan maryaj. Mwen menm m pa kwè nan bòlèt, m pa kwè nan aza. Mwen menm se konsa m ye, m pa kwè nan loto, m pa kwè nan aza. M konn fè rèv mwen la, m konn gen boul mwen la k ap kraze peyi a la, m konn gen maryaj k ap kraze, m konn gen loto k ap kraze peyi a. M pa kwè nan sa yo mwen menm. M kwè nan travay. Se la m kwè mwen menm, mwen Fidel Farizé. Nan travay m kwè. Ebyen, ann ale pou wè. Nou pral fè w genyen nan loto, men fè w genyen nan maryaj. Se pa nou menm non. Mò bò manman w e mò bò papa w ki pral ba w. Poukisa se mò yo? Paske se sèl mò ki nan lye de verite ki pa nan manti. Se li mò yo ki nan lye de verite ki pa nan manti. Se di nan mond reyèl sa li gen mansonj ladan li. Men lè moun nan mouri, li pa ka bay manti. Paske kote se li nan lye de verite, sa ke lè gen moun y ap di, lè gen moun ki mouri di entèl nan lye de verite, mwen menm mwen nan manti. Men rapidman sou chanèl Fidel Farizyen Koze Vodou, nou pral fè bò mò, bò manman w, mò bò papa w, mò grann ou, bò kenenpòt boul bòlè. Kisa w gen? Ou gen foto moun nan san pwoblèm. Ou gen akdesans moun nan san pwoblèm. Ou gen akdenesans moun nan san pwoblèm, ou gen foto moun nan san pwoblèm. Si w pa gen akdenesans mò a, ou pa gen foto mò a, enben ke w ap bezwen non mò a, w ap ekri l non pachemen vyèj, ou ka ekri non mò a non pachemen vyèj, ou ka ekri l non papye tenbre. Èske w tande? Ou ka ekri l non pachemen vyèj oubyen non papye tenbre. Kisa w ap fè? Kisa w ap fè? W ap pran yon papye nan sa moun yo ka rele, kòm, e pa tchala non, kòm te ka di, m pa konnen, tablo boul bòlèt yo. W ap pran tablo boul bòlèt yo, w ap mete tout 100 boul la ladan l. W ap pran tablo bòlèt la, w ap mete tout 100 boul la ladan l, w ap mete tout 100 nimewo yo ladan l. Ou fè ekri mete tout 100 nimewo la, sa se pou moun k ap jwe bòlèt kòm dam nan. Ou mete tout 100 nimewo ladan l, 0 1, 0 2, patati patata, jiskaske w rive. Ou ekri tout 100 nimewo ladan l. Lòske w fin ekri tout 100 nimewo ladan l, nan papye a, premye bagay ou gen pou fè, w ap ekri tout 100 nimewo nan papye. M konnen yo pral kopye sa ye. Sa pou y al fè, pou y al fè, pou y al di, pou y al fè bagay yo, al lage yo nan gwoup, al degaje nou mesye. Yon sèl bagay sèlman, fo manbo, fo manbo Mimi k ap vòlè kòb moun nan Latibonit yo, fo manbo Mimi yo, fo ougan Latibonit k ap, fo ougan ki nan Latibonit yo, fo ougan Latibonit k ap vòlè kòb moun yo, mal avèti pa tiye kokobe. Nou mèt kontinye fè sa, men m konnen ke yon lè nou te rich n ap tonbe paske sa k nan men nou an pa pa nou. Depi se vòlè w ap vòlè afè moun sou rezo sosyo w ap tonbe. Enben, rapidman n ale. Nou prale, ou ekri tout 100 boul yo nan yon fèy papye. Non, lè w fin ekri nan yon papye oubyen nan yon bagay. Ou menm ki konnen, paske se ou ki konn jwe, se ou ki konnen. Apre sa, lè w fin fè sa, men kisa w ap bezwen. W ap bezwen, lè w fin ekri 100 boul la, w ap bezwen papye, w ap bezwen papye, kòman yo rele sa? E pa papye. Papye, papye konn siye bouch yo. A, kòman yo rele papye sa ankò? Ok, men w ap bezwen papye mwen mezanmi, lè w al achte, ah, napkin, napkin, w ap bezwen yon papye napkin, w ap bezwen papye napkin, lè w fin gen papye napkin nan, w ap bezwen sik, w ap bezwen papye napkin nan, w ap bezwen yon papye napkin, w ap bezwen sik, w ap bezwen pwav, w ap bezwen yon vè dlo, epi w ap bezwen yon bouji. W ap bezwen yon bouji, yon vè ki gen dlo ladan li, epi w ap bezwen pwav, pwav yo manje a, epi w ap bezwen sik, epi w ap bezwen papye napkin nan. Kisa w ap gen pou fè? Ann ale pou wè ke. Chonje sa m pral di w la, resèt sa w pral fè a, se yon mò swa bò manman w oubyen bò papa w k ap vin ba w boul la. K ap vin chwazi swa 3 oubyen 2, oubyen toule 3 nimewo ba. Sa pral depann de kapasite, sa pral depann de fòs moun nan. Li ka ba w on sèl, li ka ba w 2, li ka ba w toule 3. Men sa pral depann de kapasite moun nan, sa pral depann de fòs moun nan. Fòs mò a. Enben, kisa moun nan, kisa w ap fè? W ap pran vè a ki plen dlo a, w ap mete sik la ladan l avan. W ap mete sik la ladan l avan. Lè w fin mete sik la ladan l, apre sa w ap mete pwav la ladan l. Lè w fin mete pwav la ladan l, w ap limen, w ap limen balèn nan. W ap limen balèn nan. Lòske w fin limen balèn nan, w ap pran napkin nan, napkin nan, w ap mete vè dlo a chita sou li. W ap met vè dlo a chita sou li. Tande byen wi. W ap met vè dlo a chita sou napkin nan. Balèn nan, balèn nan, w ap mete l sou batistè moun nan oubyen akdesans moun ki mouri an, si w gen akdesans lan oubyen si w gen batistè a. Si w pa gen akdesans lan, se foto moun nan gen, w ap limen balèn nan, w ap mete sou foto moun nan. Si se pachemen vyèj w ap limen balèn w ap mete sou pachemen an. Sou pachemen vyèj la. Si se sou papye tenbre a yo te ekri non moun w ap mete sou li. Lè w fin mete li, lòske ou fin mete l sou li, ou mete vè a sou napkin nan, ki sa k ladan li? Vè dlo a ki gen sik ou mete avan, ou ka mete kenenpòt sik wouj oubyen sik blan san pwoblèm, epi ou mete pwav yo manje a ladan l. Lè w fin fè sa, kisa w ap fè? Foto mò a, oubyen papye tenbre a, oubyen akdesans mò a, oubyen sa l gen ou mete, ou te mete balèn nan sou li a, w ap salye kat fasad. M pa bezwen di w se pou m di w pou Atibon Legba ouvè baryè pou ou, pou Legba ouvè, ou gentan konn sa wè dèyè bwa. Pa mande pou m te mande w pou salye bitasyon ban mwen, bitasyon ban mwen, ou te gentan konn sa. Pa mande ou mande pou kafou mèt gran chemen asiste. Sa e bagay, se ti bagay preliminè, m pa byen pran sa. Lè w fin fè sa yo, mezanmi, ok, nou trè byen, nou trè byen gason pa m, nou ap fè mache. Lè w fin fè sa, w ap pran vè dlo a. W ap pran vè dlo a. Vè ki gen dlo a, vè dlo a ki gen sik la ladan li, ki gen sik la ladan li, ki gen pwav la ladan li, epi napkin nan w ap kenbe l avèk napkin nan, pa kenbe l avèk men w ankò. Depi w fin mete dlo a ladan li, ou fin mete dlo a ladan li, ou fin mete pwav la ladan li, ou fin mete pwav la ladan li, men w pa gen dwa touche avèk vè a ankò. Se napkin nan. W ap pran napkin nan, epi w ap pran vè a, epi w ap salye 4 fasad ansanm avèk li. Lè w fin salye 4 fasad ansanm avèk li, w ap rele mò a 7 fwa. E chak fwa sa yo w ap jete yon kou dlo. Ou rele mò a yon premye fwa, paske si se Jan Batis, si se Jan Batis, si moun nan rele Jan Siyen Batis, w ap di Jan Batis. Ou pran Jan Batis jete yon premye kou, fè m konnen, fè m wè youn ou menm ki nan lye de verite. Fò w di sa wi mò a. Fò w di ou menm ki nan lye de verite, mwen nan manti. Mwen vle konnen ke 3 nimewo k ap soti nan 100 nimewo sa. Ou jete yon premye dlo, premye kout dlo. Epi yon dezyèm kout dlo di Jan Batis, Jan Batis, ou menm ki nan lye de verite, mwen menm mwen nan manti. Mwen bezwen konnen, mwen vle ke ou moutre m 3 nimewo sa yo k ap soti nan sa. Ou jete yon dezyèm kou. Apre sa, ou pran menm vè a nan men w, ou di Jan Batis. Non, avèk non mò a wi, ou di Jan Batis. Ou jete kou yo sou foto a. Pandan bannann nan limen. Ou di, Jan Batis, mwen menm ki nan lye de verite, mwen menm mwen nan manti, mwen bezwen konnen 3 nimewo k ap soti nan tiraj demen an. Si e tiraj vin di w a presize tiraj ou vle a. Ebyen, on twazyèm fwa, on katriyèm fwa, on senkyèm fwa, on sizyèm fwa, setyèm fwa, ou di Jan Batis, ou menm ki nan lye de verite, mwen menm mwen nan manti. Mwen vle konnen ke nimewo, mwen vle konnen 3 nimewo k ap soti yo. Lè w fin fè sa, w ap pran vè a, w ap mete l sou napkin nan, w ap pran vè a, w ap mete l sou napkin nan, a bò kote w kouche a, epi w ap kite bannann nan limen sou foto a, menm kote a tou, al kouche. Pa al kouche. Fèmen telefòn ou, fèmen telefòn ou, pa tande pyès mizik, anyen menm, epi al kouche. Pandan ke w al kouche, nan nwit lan, w ap wè mò a. L ap vini, si se mò bò manman w, oubyen se mò bò papa w, ebyen l ap vini, l ap di mwen se entèl entèl, mwen gen misyon pou m vin moutre w nimewo k ap soti yo. Si l moutre w on sèl nimewo, w ap jwe on sèl boul. Si l moutre w de nimewo, w ap jwe de boul. Si l moutre w twa nimewo, w ap jwe toule twa. Gen mò ki te gen kapasite k ka ba w toule twa, gen mò k ap ba w on sèl. Gen on mò k ap ba w de. Kit li ba w on sèl, kit li ba w de, kit li ba w toule twa, sa pa pwoblèm. Ebyen ke se konsa w ap ka rive loto w bezwen an, maryaj ou bezwen an, ebyen bòlèt ou bezwen an. Se pa Fidèl Farizyen k ap ba w, mwen m pa konn bay boul bòlèt mwen menm, e m pa konnen boul bòlèt, mwen kwè nan travay mwen menm. Espri ki bay boul yo, yo se mò yo. E mò yo, sa ke mò kapab ba w boul bòlèt, yo kapab fè w gen nan loto, nan maryaj, se paske mò yo, yo nan lye de verite, ou menm ou nan manti. Se sa k fè pou fè yo ba ou l. M ap repran pou ou. Ou gen nan loto pou gen nan maryaj pou fè mò yo ba ou boul bòlèt la, w ap bezwen yon vè. Vè a plen dlo, w ap bezwen napkin, w ap bezwen pwav yo manje, w ap bezwen sik, w ap mete sik la nan dlo a avan, apre w mete pwav la apre. Lè w fin fè sa, ebyen w ap sali 4 fasad, lè w fin sali 4 fasad, w ap limen bouji a kenenpòt koulè, w ap mete bouji a swa sou, fò gen foto mò a, si pa gen foto mò a, w ap gen dat. Si w pa gen foto mò a, w ap gen akdnesans mò a. Si w pa gen akdnesans mò a, w ap ekri non mò a, mò ou bezwen ki vin ba w boul bòlèt la, w ap ekri non l nan yon papye tenbre oubyen nan yon pachemen vyèj, epi w ap mete balèn nan sou li, w ap pete 3 kou. On premye kou pou l di, entèl, entèl, ou menm ki nan lye de verite mwen nan manti, mwen bezwen 3 nimewo k ap soti. Pa bliye ke w ap ekri toule 100 boul yo, mete yo, met toule 100 boul yo nan yon papye, epi w ap rekòmande yo pran premye kou dlo w jete l, w ap di mò a, Ou menm ki nan lye de verite, ou menm ou nan manti, pou l ba ou 3 lo k ap soti yo. L ap ba w 3 lo k ap soti yo. Si l gen kapasite, l ka ba w youn, w ap genyen. Si l ba w youn, w ap genyen nan bòlèt. Si l ba w de, w ap genyen nan maryaj. E si l ap ba w toule 3, ou gen kapasite pou w genyen nan loto. Pa fòse. Si se on sèl li ba ou, pa fòse pou w jwenn de. Sèl ba ou a se yon sèl ba ou. Si l ba w de, pa fòse pou jwenn twa, se de ke li ba ou. Mezanmi, se Mòkinen, lye de verite, se yo menm ki kapab ba ou. Sispann fè fo manbo, fo manbo, fo manbo. Mimi yo nan Latibonit k ap vòlè kòb moun. Sispann fè fo ougan, fo ougan nan Latibonit yo vòlè kòb ou nan afè gwoup VIP. Pa gen gwoup VIP, pa gen ougan, pa gen manbo ki kapab ba w boul bòlèt la. Se yon sèl bagay sèlman, se mò yo ki kapab ba w boul bòlèt, paske mò yo, se yo menm ki lè lye de verite, se yo k pa ka bay manti, se yo k ka ba ou l. Ke Bondye lavi a gade w, ke Olowonm kontinye voye benediksyon sou ou, afè ougan an, manbo a fè 10 gwoup. Li rele l gwoup ti madanm, li pran 20, li pran 200 VIP. Gwoup djabandè, li pran 200 VIP. Gwoup Sen Frans, li pran 200 VIP. Djab vakabon, li pran 200 VIP. Djab kriminèl, li pran 200 VIP. Ogou feray, li pran 200. Li fè yon pakèt gwoup, epi nan chak gwoup sa yo, li lage 10 boul. Nan 10 boul sa yo, kèlkeswa jan li ye, ap gen 90, ap gen 97 moun k ap plenyen, men atansyon, atansyon, ap gen 3 moun k ap kontan nan 100. Ke Bondye lavi a gade w, ke Olowonm voye benediksyon sou ou, se yon fason ke fo ougan nan Latibonit, se yon fason ke fo manbo, kit yo bay boul bòlèt sou TikTok ak sou TikTok avèk sou YouTube yo, veye yo. Ayibobo, mèsi.